Li t ap eseye bo m tout bò kou m, tout nan bouch mwen. Jiskaske li te menm fini pa tonbe atè a avèk mwen. Malgre sekirite. Antouka, medam, mesye, se yon gran plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote bèl ti videyo sa pou ou, zanmi entènot Fedi Pro Officiel. Jodi a ki se jedi 5 janvye 2024, jan ou t ap gade ti videyo nan kòmansman an, ou t ap gade atis Bedjine gen yon bagay ki rive l nan yon klèb o Kanada. Fò m di nou Bedjine ak K-Dilak te antre Kanada pou la premyè fwa, men gon bagay ki ta pral rive Bedjine spesyalman sou stage pandan l ap jwe. E se nan optik sa ki fè nou fè videyo sa, nou pral pèmèt ou gade sa k te rive Bedjine nan, e nou pral pèmèt ou gade Bedjine tou k ap eksplike kisa ki te rive l e kòman sa te rive sou li. Mwen di w mèsi paske ou toujou la, ou toujou like, pataje e si ou pa t ko abòne, mwen envite w fè sa kounye a sou platfòm sa, yon fason pou w pa janm rate videyo lè n ap lage yo. Malgre sekirite yo t ap ba l kou, t ap frape l anpil pou l te lage m, li pa t janm vle lage m. Ofinal, mesye a te vin fini pa lage m epi lapolis te ale avèk li. Lè yo t ap eseye entewoje l, se yon moun ki te just ap di ke li renmen m, li renmen fanm nan, li renmen fanm nan, se pa t yon bagay serye ke l t ap di vreman. M ap di tout moun yo ke mwen anfòm, sikolojikman, m te vreman pa t oke, men fizikman pa t vreman gon yon rapò de fòs vreman, se te jis kenbe m sèlman epi m te vin fini pa tonbe atè a. Sa m ap di, next time on fanatik ou vle ban m love, an nou eseye fè sa de manyè pli pwofesyonèl, nan respè youn pou lòt. Ankò yon fwa, m ap di tout fanatik ki t ap voye bèl ti mo de rekonfò yo pou mwen, mèsi. Mèsi, sa yo rive nan fon kè m. E se nan moman sa yo w ap vreman konnen kiyès ki avè w ak kiyès ki pa avè w. Pa bliye guys, pou ane 2024 lan, duo an ap prepare yon trè bèl albòm pou nou e nou gen de trè gran konsè tou k ap prepare jis pou ou. Mèsi ankò yon fwa guys. Bye bye et bonne année. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Se Bedjine, atis pa nou an. Avan tou, m ap swete tout moun bòn ane, lonjevite, pwosperite. M panse tout moun te okouran ke premye janvye an, duo an te Kanada pour la première fois. Oh mon Dieu, se te waw, se te ekstrawòdinè. Akèy lan te vreman, vreman chalere. Moun yo te debake an foul depi 10 è, aktivite a te gentan sold out. So thank you guys. Mèsi anpil. Mèsi pou tout lanmou nou ba nou jou sa. E m rete kwè se yon moman k ap ret grave nan memwa m jiska lafen. Konsènan ensidan ki te pase an, m ap di tout moun ki t ap enkyete yo ke mwen anfòm. Il y avait plus de peur que de mal. Se te jis yon fanatik ki petèt renmen m, men ki pa konn kijan pou l eksprime lanmou sa ki te vini, ki makonnen kò l avè m. Lè m di nou makonnen, se makonnen nan yon nivo ke pa gen pyès moun ki ka dekole l avè m.